Lideline la, e kote ke li te ekri plizyè tiktokè. Mwen menm pèsonèlman, m pap janm ka wè mesaj moun ekri m sou TikTok. Tout moun konn sa paske mwen TikTok bloke m, m pap janm ka resevwa mesaj. W ap toujou jwenn yon notifikasyon an wouj. Li petèt li te ka kontakte m, m pa t wè sa, men lè l te kontakte Anko aprè 4 jou, 3 jou, Anko t al tcheke mesaj li, li jwenn done yo. Li te asepte pouse ansanm avèk Lin, ki fè jounen jodi a la n ap fete lajwa, kè kontan, paske nou jwenn yon rezilta de plant ke nou, de sa nou te plante yo. So n ap konsome l la nan moman an. E m te twouve li nesesè pou pase nan live la pou pote mo pa w antanke yon jèn rapè, antanke yon jèn k ap fè bagay ki bèl nan kominote a. E nou pase mikwo a avè w Topson, pale a pèp la, pale a fanatik ou yo, pale a Lin. Mendel map big up ou zanmi pam ou konn sal ye deja e m big up tout lòt moun ki nan live la. Barbie te fè apèl avèm li dim yo gon aktivite kap fèt la gen chèf Lin Excellent kap fon kap fon on bagay ki trè enpòtan nan kominote a li bezwen sipò tout atis epi l dim li panse ke fòm fon gade fòm fon parèt ou konprann m te bizi pou yo wè Lè nou mete tèt nou ansanm, gen moun ki kapab motive pou yo menm, pou yo fè dè sakrifis epi pou yo kapab mennen nou, mennen nou pi wo, ou konprann, mennen nou, fè nou gen yon lòt koulè, yon lòt respè, paske lè yo pale de Ayiti, nou wè de kisa yo pale. Nou wè yo pale de bagay sa k ap pase Ayiti yo, epi nou wè kòman yo itilize nou tou pou yo fè politik, pou yo vann nou, pou yo vann nou sal. Men toutotan nou gen fason pou nou vann tèt nou pwòp, n ap vann tèt nou pwòp epi n ap rete solidè. Bèl bagay, bèl bagay, kenbe la Topson, mwen renmen sa e tout ti mesye rapè yo ap renmen sa paske gen anpil rapè ki te gentan moute e prezans ou konte e nou konnen drapo a, nou konn sa l ye deja se l'union fait la force lè nou tout met men ansanm konsa.